Men nou bezwen mwen Rod Joseph. M pa di w renmen m, m pa bezwen w renmen m. Se Facebook ki gen yon bouton like. Men, nou menm depi se Ayisyen ki nan distrive, fò nou vote m. Fòk nou vote m. Fòk nou vote m. Paske si nou pa vote m, nou tonbe nan kaka pou kenpòt 50 an ankò. Ou mèt make sa m ba w la. Paske mwen m ap antre Washington, m ap boulvèse Washington pou m defann enterè pèp ayisyen. M ba w garanti sa. M ap antre Washington, m ap mete Washington tèt anba. Gen moun ki di w, mezanmi, ou pa kapab bullshit pou kipe yo. Depi se rezon ki fè yo pa kapab pale, yo pa ka defann Ayiti, se lajan sal yo gen nan men yo. Se lajan sal yo gen nan men yo. Se lajan sal yo gen nan men yo ki fè yo pa ka pale de Ayiti. Yo plen lajan sal nan men yo. Ou pa wè konbyen vwayaj an Izrayèl Sheila Makomik fè? Sheila Makomik fè plis ke menm 5 vwayaj ou 6 vwayaj an Izrayèl. Kote an Palestin, an Izrayèl, ap mande plis zam pou Izrayèl touye Palestinyen, pandansetan la Ayiti li pa prale. Mwen menm mwen di nou sa, Rod Joseph pa vin pa vin dèyè pouvwa, Rod Joseph toujou gen pouvwa nan mounda l. Rod Joseph toujou gen otorite nan mounda l. Rod Joseph gen tout aksè ki gen Ozetazini nan mouda l. Men Rod Joseph bezwen vini pou l defann. Pou l defann. Sonje m te di nou ak tan, nou gen pou nou wè anba tout vakabon ki sou rezo sosyo a. Tout vòlè k ap manje, mwen menm Rod Joseph m pa gen anyen pou m defann. M fout retrete isit la. M gen kòb, m t ap ka viv an Ayiti, fè nenpòt biznis mwen rete an Ayiti. M fout ale Ayiti, m al depanse, m pa ka rete an Ayiti paske nèg yo kraze peyi Dayiti. Nèg yo kraze peyi Dayiti. Kounye a la yo met ansanm pou yo fin ak peyi Dayiti. Pou yo fini. Konplo ki gen la, e pa nèg anba yo k anba. Ti nèg ou wè k anba, se yon pakèt ti kaka yo ye. Ki chita la, k ap manje anba sa blan jete. Moun k ap benefisye de Ayiti menm, se blan an menm wi. Moun nou panse ki dwat yo wi. Men Marco Rubio la, pi gwo pwoblèm Marco Rubio gen avè m. Ou nou sonje depi 2019 m ap tape Marco Rubio. Se paske m te m frape l trè fò. Mwa dènye misye di m èske m ap fè l eskiz paske m te di l li nan konplo li te nan konplo pou touye Jovenel. M di non m pa t fè w eskiz paske ou menm ou te pran lajan pou t ale al fè lòbi pou yon gwoup ayisyen. Sa vle di la ou melanje ou entèfere. Mwen menm ou konnen Rod Joseph, m pa gen, m pap mete dlo nan djòl mwen pou pèsonn paske m pa ret ak moun. M pa ka, e pa fòt mwen. Kounye a la, moun k ap di nou sa k pase n ap boule a, m bezwen nou konnen. M bezwen nou konnen, èske moun sa yo se Ayisyen? Eske moun sa yo mwen menm, pokipe moun kap el vin di nou wi se ayisyen, ayisyen pa pral, pokipe moun kap vin pale nou de wi nou dwe vote nou paka gen 2 ayisyen kap kouri kontre lòt bullshit. Fò nou retire tout vòlè Sheila Makomik se pou lèl retrete, pou lèl pran prizon lèl fini. Paske manmzèl se li k ban nou Kenya, map raple nou sa, se li k ban nou Kenya, se li k di ke sekirite amelyore avèk de prezans Kenya. Se li ki ban nou Garry Lenil, se li ki ban nou cpt. Si manmzèl te moun, manmzèl t ap rele Blinken, li t ap di Blinken ou pa gen dwa pou entèfere. 19 USC, US Code di ke yon manm gouvènman ameriken pa dwe entèfere dirèk nan biznis yon lòt peyi. Mèt yo fè l li menm, li te ka fè je wouj la. Okontrè, ki sa l fè? Se ba voye, prese l prese, li di w tout moun ki pa asèpte pou Kenya antre ann Ayiti, moun sa yo, se paske n ap manje diri avè pwa isit, avè griyo. Nou wè m te gen rezon. M toujou gen rezon. Paske m p ap janm vin di yon bagay m pa konnen la. M p ap janm vini la. Depi w tande Rod Joseph di yon bagay la, ou mèt tande lòt nèg ap babye sou rezo sosyo a, tout nèg k ap jape, yo poko janm ka vini pou di m yon bagay Rod Joseph di ki pa sa. Paske nivo edikasyon nou, nivo entelektyèl nou p ap pèmèt nou. Epi, pou listwa, pou laverite, m pa ka vin la pou m ap vin di yon bagay, ou mèt tande nèg ap radote, di sa, fè babye, yo tout ta vle nan nivo m, men podyab yo pa kapab. Paske yo pa gen yon pase. Ok? M ap kite nou. E m prale, paske m gen yon rankont la. Oh shit! M gen yon rankont la nan 40 minit. M prale, n a pale. Sonje, Bill Clinton abize plis ke 10 000 timoun ann Ayiti. Sòlda kanadyen vyole plis ke 10 000 tifi kòm ti gason. Sòlda chilyen yo vyole prèske 600 e kèk timoun ann Ayiti, tifi kon ti gason. E mesye brezilyen yo fè trafik, se yo k kòmanse trafik dògàn ann Ayiti. Ok? Sa vle di, m ap fè nou ti rapèl sa pou nou konn ak ki moun nou annafè. Anvan nou pale, n ap tann Jezi, n ap tann moun konn a, men Gregory, Gregory pran kan l, m renmen sa.